Mwen salye tout zanmi, tout konpatriyòt nou yo ki se Ayisyen, natif natal, paske se kreyòl ke n ap pale. Se avèk fanmi nou n ap pale, se zansèt nou, se zanmi nou, nasyonalite nou. Nou di yo, Bondye beni chacun de nous. E nan non Jezi gen tout pouvwa. Mezanmi, tankou nou konnen, mwen se frè Libonè Estelis, nèg pasyans la. Nou konnen nou gen yon chanèl YouTube ki fè travay sa, ki se pote konsèy, konprann, toujou pote kèk dyalòg, malgre sa n ap di yo kapab pa enterese tout moun, men gen moun tou k ap renmen travay la. E gen moun ki deja renmen l, n ap di yo, mezanmi, tanpri, pataje pou nou, epi tou kite yon like pou nou, ok? Epi abòne avèk nou, moun ki poko abòne yo. Konsa Bondye p ap manke pa beni w. Epi tou, lè ou pataje, plis moun ap kapab wè travay la, travay la ap kapab grandi tou. Dakò? Ok. Jodi a, byen rapid, nou vle touche yon tèm avèk ou ki di ke pa gen zanmi sou latè. Non. E sou latè pa gen zanmi. Oh, moun kapab chwazi pale avèk ou. Nou ka nan menm pozisyon, n ap fè menm wout. Paske dèfwa, ou kab fè menm wout avèk yon moun, men nou pa menm kote. Moun nan rankontre avèk ou, nou pale. Nou fè wout la ansanm, men sa pa di ke nou zanmi. Mwen menm, si m t ap chwazi zanmi, dapre sa m viv, mwen t ap chwazi Jezikri. Paske Jezikri, depi jou menm nou te tonbe anndan vant manman nou, li te la avèk nou, a nos jours, li toujou avèk nou. Paske nou genyen souf de vi ke n ap respire. Kontwòl souf sa a ke n ap respire sa a, se nan men Jezikri li ye. Malgre pwoblèm, sitiyasyon ki gen sou tè sa a, kontwòl la toujou nan men l, li toujou ap oryante nou. Li toujou ap gide nou, li pa janm lage nou. Li pa janm peze bouton wouj la pou di ke l ap detwi vi nou anvan lè a rive. Non. Li pa touche lajan nan men pèsòn pou l di ke li ap etenn vi nou san ke papa l pa pase lòd, ki se Bondye. E, men si se lòm, nou t ap gentan pa la. E sa demontre nou, Jezikri li menm li se vrè zanmi an. Ou konprann? Jezikri se vrè zanmi an. Se sa k koz ke nou konseye w, ou menm k ap viv, pa janm bliye si Jezikri li menm li egziste. Pa janm bliye si gen yon Bondye nan syèl la. Paske vrè zanmi an se li menm. Men sou tè sa a, pa gen zanmi. Si se zanmi ki t ap gide lavi w, yo t ap touche yon ti kòb lontan sa pou yo te etenn li. Men kòm se Jezikri, se nan men l kontwòl lavi w ye, li kenbe w la w ap viv toujou. Malgre pwoblèm, malgre soufrans, malgre sitiyasyon, li pa janm lage nou. Se sa k koz ke nou pa vin di w pa byen avèk moun non, epi tou nou pa vin mete divizyon non, men sa nou just pote yon konsèy. Se yon reyalite li ye. Ou konprann? Sa se yon reyalite. An nou pa fè lèzòm konfyans sou latè. Paske yo mechan anpil. Yo mechan anpil. Yo mechan anpil. An nou seye fè plis konfyans avèk Jezikri. Nou pa di w pa fonksyone avèk moun. Nou pa di w pa byen avèk moun. Men, Ann nou eseye kontwole lang nou lè n ap pale avèk zanmi yo. Osinon avèk moun ou byen an. Paske gen moun ki byen avèk ou, se yon pwoblèm li ye pou ou. Sa kapab detwi lavi w. Sa kapab fè w kriye. Sa kapab mennen w lwen. Se sa k koz ke nou menm nou di, daprè sa ke nou viv, pa gen zanmi sou latè. Nou p ap ni di w gen zanmi nan syèl la non, men tou senpleman nou di w sèlman kwè nan Jezikri. Men kòm se sou latè n ap viv, nou di w pa gen zanmi sou latè. Ou ka pa ka konprann jodi a, men gen yon jou, w ap konprann. Se sa k koz ke videyo sa n ap di w pataje l avèk plizyè grenn moun. Pataje l avèk plizyè grenn moun. Gen moun k ap tande l, l ap fè l plezi. Se sa k koz ke si w pataje videyo sa, Bondye p ap manke pa beni w. Paske sou tè sa a, pa gen zanmi. Non. Yon moun ka eseye byen avèk ou, l ap jere enterè l. L ap jere yon benefis ke li ka jwenn nan ou menm. Men pa met nan tèt ou gen zanmi. M pran yon pakèt egzanp. Mwen pran yon pakèt egzanp pou ti tan ke mwen gen m ap viv sou tè sa a, pa rapò de moun ki toujou di ke yo gen zanmi. Pa gen zanmi. Pa gen zanmi. E mwen ka di sa, ou ka pa konprann, ou ka di sa misye ap di la, men se aprè 5 dizan. Paske mwen menm mwen gen pou m mouri. M pa la pou m fè gwo wè sou latè. Men videyo sa, li gen pou ret la pou lavi. Yon jou, menm lè se pitit pitit ou ka jwenn videyo sa sou YouTube, daprè sa, daprè eksperyans ke li kapab gentan viv, li ka dekouvri l, li pral di men yon mesye ki te rele li bonè, Estelis nèg pasyans la, sa se yon videyo ke l te fè, e pawòl li yo te vrèman, vrèman fò. Si te gen zanmi sou latè vre, gen kèk pozisyon ou menm, osinon gen kèk soufrans ke w ap andire, osinon m ap andire, ou pa t ap gen tan andire jan de soufrans sa yo. Gen kèk lanmò, kèk moun gen dwa ta gentan pran. Epi yo gen bon zanmi yo te konnen ap mouri, yo pa t ap janm mouri. Gen kèk fason kèk zanmi viktim deja nan lavi. Si te gen zanmi tout bon vre, yo pa t ap sibi yo. Paske le pi souvan ou toujou gen yon bon zanmi w ki konnen ke w pral mouri, li pa di w. Paske li di si l di w, ou kapab trayi l, ou ka di men sa l te di, li p ap mouri pou ou. Sa demontre w ke pa gen zanmi sou latè. E se menm jan tou, ou menm tou ou kapab al di zanmi an vrèman, se vre, li kapab pa gen kè pou l sipòte pou ou, l al di men sa w te di, ou vin pèdi lavi w tou. Sa demontre ke pa gen zanmi nan oken sans. Vrè zanmi an, li rele Jezi de Nazarèt. Vrè papa a, vrè kouzen an, vrè frè, sè a, li rele Jezi de Nazarèt. Yon nonm ki avèk nou depi avan menm nou te vin sou tè sa a. Tè sa a ki genyen tout kalite pwoblèm. Tè sa a ki genyen tout kalite trayizan. Tè sa a ki genyen lajan sou li ki fè lèzòm pa fè lèzòm konfyans la. Ki fè nou youn pa kwè nan lòt la. Jezikri te la avan ke nou te pile tè sa a, li te gentan la avan nou. Pou l te resevwa nou. Pou l te jere lavi nou. Pou tout tan ke nou ta fè sou tè sa a. Se sèl li menm. Apre sa, pa gen zanmi ankò. Bon, ou te ka di pitit ou se zanmi w? Non. Pitit ou ki se zantray ou dèfwa, ou konn fè l konfyans, epi se li trayi w. Pou m demontre w, pa gen zanmi. Nou pa di w pa fè timoun nou konfyans non. Nou pa di w pitit ou ka trayi w non, sètadi ke nou ba w yon egzanp. Pou jan ke nou wè latè ap fonksyone. E se pa jodi a, Daprè sa ke nou li, sa ke nou tande, daprè istwa ke nou dekouvri, latè te gentan konsa depi nan tan lontan. E ou pral wè, pi bon zanmi Jezikri a te trayi l. Jida te trayi l. Li te kwè nan Jida anpil. E avan menm Jezikri te fèt, te gentan genyen trayizan. Alò, pou wè, e zanmi yo, fòk nou fèt atansyon avèk yo. Zanmi yo vrèman terib. Zanmi yo vrèman, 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 vrèman terib sou tè sa a. An nou fè pridan avèk zanmi yo. Paske sou latè, pa gen zanmi. Si w ap viv, se Bondye, se Jezikri ki ap pwoteje w. Men zanmi, E menm lè ke ou ta wè ke ou pral viktim, yon zanmi ta vin di w, se Bondye menm, se Jezikri menm ki voye l vin di w. Dèfwa l konn fin di w, li di sa l fè la a, poukisa l esplike w. Ou konprann? Pou demontre w, se Espri a ki voye moun sa a vin esplike w kèk bagay. Men pou li, li pa t ap janm esplike w. Paske zanmi an, lè l byen avèk ou, li toujou di ke ou gen yon pwoblèm kanmenm. Li toujou di a map kite misye mou paske misye gon pwoblèm. Misye gen pwoblèm sa. Misye son bon nèg men misye gon pwoblèm. Pwoblèm sa. Zanmi an toujou wè ou gon defo. Li toujou gon bagay ki fè ke li pa renmen ou. Ou konprann? Li toujou fè, li toujou gon bagay ki koz ke li vle trayi ou, ki koz ke li se zanmi, li se lòm. Menm lè ou te fè 10.000 bagay, zanmi an toujou gon bagay k ap fè ke l pa renmen w. Sa demontre w ke pa gen zanmi. Ou mèt te fè tout vi w w ap bay zanmi an sèvis, w ap gon erè ke w ap fè devan l k ap koz ke l pa renmen w, ki pa vle wè w devan l. Sa fè ke pa gen zanmi sou latè vre. Alò, se rezon an sa. Ou konprann? Menm lè w te fè tout sa w fè, ap toujou gen yon kritik. Zanmi ap toujou wè w pa bon. Men Bondye li menm, li pa gen anyen a wè avèk ou. Tou senpleman, chak ou fè erè yo, gen konsyans, rekonèt erè w, rekonèt peche w, epi al mande l padon. Li pa pral timoun afè w, epi li just padone w. Men lèzòm, ou mèt te fè 10.000 bagay pou lèzòm. Yon erè w fè, li gentan bòd ou, li gentan pa byen avèk ou ankò, li gentan pa zanmi w, li gentan wè w merite mouri. Sètadi ke sou latè pa gen zanmi. Sa se yon egzanp ke nou bay. Konprann? Sou latè pa gen zanmi. Meyè zanmi an, li rele Jezi de Nazarèt. Meyè zanmi an, li rele Jezi de Nazarèt. Ok, nou deja a 14 minit, se la ke nou kanpe. Pou videyo a, li pa twò long. Se te Libonè Estelis, Nèg pasyans la. Pa bliye lè w fin tande videyo a, pataje l pou yon lòt moun kapab tande l, kapab wè l. Konsa, travay la ap kapab grandi nan non Bondye ki gen tout pouvwa a. Se te Libonè Estelis. Ke Bondye beni w. Tchaw tchaw. On love.